Ou pa fè twoup la fè sa w vle, sa w panse l ta dwe fè. Fò w gen ase de konesans pou w fè twoup la fè sa l kapab fè. Gen de bagay se polis nasyonal k ap kab fè l. Gen yon lòt faz se lame k ap kab fè l. Gen yon lòt faz ou ta kab bay mesye fòs miltinasyonal yo fè l. Men si w panse w pral angaje fòs miltinasyonal la an premyè liy, se yon erè. Yo p ap janm kab fè penetrasyon yo. Yo p ap kapab paske yo pa abitye a teren an, yo pa abitye a moun yo e yo de sib. Donk, gen bagay yo kab fè, men fò w gen yon moun ki konnen sa, ki konnen, ki kab konn kijan pou l kowòdone tout sa. Donk, nou wè wòl doktè Garry Conille ap chèche fè a, lè w wè l mete chapo kòmandan l nan tèt li, make PM, epi l mete kamouflaj li sou li. L ap mande nèg yo, èske nou avè m, èske nou avè m? Ok, se pa avèk nèg yo. Paske yon kòmandan pa bezwen desann la. Sa se wòl moun k ap kòmande twoup yo dirèkteman. Se li menm ki pou stimile yo, pou lè ap, epi fò w monte. Lè w ap stimile nèg la, fò w monte sou fwon batay la avè l wi. Wòl Premye minis lan se pa sa. Dayè l ap jwe yon wòl, se ta wòl yon jeneral k ap kowòdone e fòs miltinasyonal la, e lapolis, e lame. Donk, kowòdone a mande pou konn ki kalite lòd ou k ap bay, anndan ki estrateji, ki sigjesyon taktik, men sitou avèk ki mwayen. Donk, wòl chèf la se bay mwayen yo, detèmine estrateji a, e sigjere mouvman taktik yo. Mentnan, kòmandan yo pral fè egzekite sa sur le terrain. Epi, pa egzanp, lè w pran kòmandan chèf lapolis la, kòmandan chèf lame a, yo pa pral rantre dan dè liy operasyonèl. Yo la pou bay lòd sou nati e konpòtman pou yo genyen nan operasyon an. Se lè kòmandan de ploton, lè kòmandan de gwoup, lè kòmandan de seksyon, se yo k pral sur le terrain. Mentnan, motive mesye yo, se yon bon bagay, men se pa tèlman wòl premye minis lan. Wi, toutafè, nou t ap vini la, kolonèl. Èske sa egzakteman, yon premye minis gen atribisyon sa, nou konnen l se chèf CSPN ki gen rapò avèk lapolis, èske lame yon peyi, sa nou wè PM lan fè an, èske vrèman vre se youn nan atribisyon li ta sipoze? Bon, tout moun wè sa l fè a pa sa. Men kòm se yon politisyen, donk l ap fè de bagay politik. Li kwè l bon. Mwen si ke se pa Garry Conille k al kay yon nèg ki fè serigrafi epi pou l fè make PM pou l met nan tèt li. Se yon moun nan antouraj li k fè sa. Men moun nan antouraj la se menm tip moun sa yo ki t ap konseye prezidan Jovenel Moïse fè l kwè se yon bon bagay pou yo te kraze palman an. Donk toujou gon seri de moun yo rele yo souflantyou k ap bay move konsèy, k ap fè chèf la plezi, l ap di chèf la sa chèf la ta renmen tande. Paske lè w wè PM nan mete kaskèt la nan tèt li vrèman, ou wè l fyè, sinon l pa t ap mete l. Mwen menm yon nèg ta pote yon kaskèt konsa ban mwen pou m met nan tèt mwen, m t ap voye nèg la al pase 15 jou lakay li paske se yon nèg ki danjere. L ap fè m fè grimas, l ap fè m fè bagay ki pa sa. Mentnan, tip moun sa yo konn anfle tèt moun ki chèf la, jiskaske l bliye sa l gen pou l fè vrèman an, li tonbe l ap fè de bagay ke nou tout wè se makak. Pa egzanp, sa pou n ta fè pou Doktè Conille, lè n wè gwosè vant li, se nan rejim pou n ta mete l, fè l fè de twa ti spò, bagay konsa. Paske lè yon kòmandan k pral voye twoup o konba, ou pa kab pa devan twoup la epi w gen enpresyon se yon nèg ki fèk sot manje, manje ap pete vant li epi ou pa menm konn si nèg k ap pale yo menm sot manje tou yo menm. Donk, se un petit peu théâtre de mauvais goût. E nou sijere Doktè Conille soti nan maskarad la. Ta wè, kolonèl, se antouraj PM nan ki manke travay? Non, se vizib ke PM nan pa antoure de moun ke l te fèt pou l te antoure yo, sa se sèten. Paske si yon nèg ba w yon djòb, ou gen chans pou bò kote yon premye minis. Kisa pou w ta fè? Fò w ta ba l konsèy, fè l dè sijesyon pou l kab rive gen siksè nan travay li a, epi siksè l la ap siksè pa w. Donk, si w fè lekontrè, gen de bagay. Premyèman, w se yon move moun. Dezyèmman, ou pa nan plas ou. Ou kab gen konesans pou anpil lòt bagay, men pa kote w ye a. Paske. Ou wè, nou pran ka sou prezidan Jovenel Moïse, il était tellement mal entouré qu'au moment de mourir, li mouri sèl. Li pa gen pèsonn moun ki kouri okenn risk avè l. E gen anpil nèg ki t ap ba l move konsèy yo, ki jodi a nan pouvwa ap jwi. Yo kontinye ap jwi pouvwa, men misye pèdi lavi l nèt pou kò l. Donk, lè yon moun chèf, ou wè moun ap ba w konsèy, epi moun nan ap jwi de konsèy la, se sè. Men Ariel Henry, m ap raple m lè m wè ti mesye pa konn met rad sou yo, lè m te wè avèk yo, pandan tout peryòd negosyasyon, y ap di non, e ke se nan monosefal, se pou n rantre nan CPT, epi vin pran pòs minis. Mwen m te di, men mesye, pou n al fè kisa? Pou n al fè eleksyon? Nou fou. Men yo tèlman konvenki, yo diskite avè m, yo di m ke Ariel Henry se monosefal, kankou ti mèt la. Se yo menm ki antere Ariel Henry. Men Ariel Henry podyab kanpe nan kanpe lwen, men yo menm yo kontinye ap fè lajan nan gouvènman, yo kontinye ap menm mete moun nan CPT. Donk, moun k ap konseye chèf yo, ase souvan, chèf, yo di chèf la, yo chèche konn sa chèf la ta renmen tande, yo di l sa l ta renmen tande pou yo kab asire pozisyon yo. Men lè chèf la tonbe nan pwoblèm, se pa pwoblèm pa yo. Alò ke se eksperyans sa nou te fè avèk Doktè Ariel Henry ki mennen yo yo menm nan tranzisyon an. Donk nou panse se yon trè move bagay, dotan ke pa gen okenn bagay nan preokipasyon popilasyon an ki jwenn yon repons ke yo t ap tann, yon repons pozitif. E nan tout sa k ap pase yo, kote w wè peyi a ladan l? Bon, se sa m fèk di w. Tout responsab yo ta fèt pou yo t ap goumen pou ta pote solisyon a vrè pwoblèm popilasyon an genyen an. Premyèman, retabli sekirite a, ki rete yon bagay ki trè posib. Answit, abòde kesyon moun ki deplase yo pou yo kapab retounen lakay yo. E finalman, kreye lè kondisyon pou mete aktivite ekonomik pou moun yo kapab rekòmanse, reprann aktivite yo, reprann lavi yo. Nou pa tèlman patizan de pwogram ap chèche moun pou bay manje, e paske m kwè popilasyon an plis ap mande libète e mwayen ekonomik pou l kapab mete aktivite pa l sou pye. Nan menm kad tòchon k ap brile an, nou wè pa pli ta ke yè, minis jistis lan sòti nòt, li fè konnen ke sèvis entelijans yo revele yo ke gen gwo konplo k ap fèt pou asasine PM lan. Gen yon jounalis ki li menm li pale de yon manm enfliyan ki gen rapò avèk regwoupman kriminèl yo ki dèyè konplo sa a. Ou menm, se yon bon, ann di yon bon demach, lefè ke sèvis entèlijans jwenn yon enfòmasyon li san fè anyen, li lage l nan lari.